Ou gen 35 an w ap vann moun zonbi. Wi. A baka. A baka, m ap travay, m bay bon sèvis. Depi 35 lane. Wi. M bay bon sèvis. Ok. Amen. Wi. Alò, men, etan n ap pale la, nou wè yon bagay blan la. Kisa sa ye la li menm? Ha, sa se yon towo m gen la, yon zonbi m gen la, wi. Sa se yon zonbi li ye? Yon zonbi m gen la, wi. Men kiyès li ye menm nan vivan? Paske, bon, sa se te yon moun ki te vòlè anpil. Kounye a l te vin vòlè yon machin pou yon moun. Kounye a la moun nan te vin la, mwen te achte l, mwen te bay moun nan kòb li. Moun nan t ale, li menm, mwen kenbe l la. Men sa zonbi sa, depi yon moun bezwen yon zonbi, pa di m vann zonbi, e m lwe. Men si yon moun bezwen yon zonbi pou al nan yon biznis, se sòt de zonbi sa yo m ba ou. Sa di ou konnen vòlè pa konn vòlè vòlè. Sa di se yon vòlè li deja ye. Ou konprann? Ou vann zonbi, ou lwe zonbi. M vann zonbi, m lwe zonbi. Ou konprann? Ok. Men lè w vann moun nan zonbi an, e sou ki fòm l al avè l menm? Ki jan w fè l al avè l? Li ka al avè l tout jan. Si moun nan lòt bò dlo, kounye a la, li ka, si moun nan bò isit, m ka mete l nan boutèy ba li. M ka aranje l, m aranje l kenpòt jan m voye l ba li. E si moun nan lòt bò dlo, m voye l, m voye l, m voye l zonbi a ba li pa yon espri, e si on veut dire la, m fè zonbi a al travay pou li. Men pa bliye m di w pou. Aksyon sa w ap pale a la, w ap fè l depi 35 lane? Depi 35 lane. Men pa bliye m di w, pou moun lòt bò dlo yo, nimewo mwen, se +509 33 66 58 87. Ok. E zonbi sa li menm, e kisa yon moun ki ta bezwen yon zonbi, kisa li pral itil moun sa li menm? Wi, l ap itil ou. Depi ou gen zonbi sa, depi ou gen zonbi sa anndan biznis ou, moun p ap ka vòlè afè w. Epi, paske l te vòlè anpil nan vivan. Wi, li te vòlè anpil. Depi ou fin gen zonbi sa la, ou pa gen moun, pa gen moun k ap ka vin vòlè w. Ou konprann, afè w ap pwogrese. Ou konprann sa m vle di w la? Wi, e m bay baka tou. Baka, baka. Ou bay baka tou, ou vann baka. M vann baka pou met nan biznis. A di pou ale lajan. Ou konprann sa m vle di w la? Ok, pou pwoteje biznis. Pwoteje biznis la. Ok. Nou pa bezwen pè? Non, nou pa bezwen pè, nou pa al mare, nou pa bezwen pè. Epi depi nou antre la tou, sa li, zonbi a li timoun, se sou kont mwen li ye. Ah, sou kont ou li ye, nou pa bezwen pè. Se sou kont mwen li ye. Si m di l kouri, kouri, kanpe, kanpe. Ou pa konprann? Li pa gen anyen li ka fè nou, non. Ok. Pa bliye nimewo, m di moun yo pa bliye nimewo sèlman. Bay nimewo telefòn ou paske. Nimewo telefòn mwen se +509, sa vle di pou moun lòt bò dlo yo, 33 66 58 87. Ou gen 35 an w ap vann moun zonbi. Nou ye, wi. Ok. Donk ou menm tout travay ou fè e ou mezire travay lan jiskavan ke, alò tout travay ou jwenn ou mezire l jiskavan ke ou jwenn li. Donk e sanble ke gon moun ki ap mande pou ou la wi. Ah, ah bon, son moun gen kondisyon. Sanble ke se travay ou t ap pale nou an. Di l mèt antre, antre l pou mwen. Son moun gen kondisyon. Bon, non, fon ti rete, fon ti rete pou mwen. Kite m fin pale avèk mesye yo. Wè, nòmalman. Ah, ok. Salut, zanmi. Kòman ou ye menm? Ah, ok. Se ou menm? Wi, se mwen. Ah, ok. Ou vini jodi a? Wi. Nou gen aksè pou nou filme travay ou pral fè avèk zanmi an? Bon, wi, pa gen pwoblèm non. Se yon bagay lib n ap fè paske ou ka filme l, wi, pa gen pwoblèm non. Men èske n ap ka filme zanmi an li menm? Bon, ou konnen zanmi an gon kondisyon l ap leve. Sa di koz kondisyon an, ou mèt filme zanmi an, pa filme figi l mwen paske ou konnen. Depi m fin ba l kondisyon an la, sa vle di pa gen anyen mal ki ka pase. E kenpòt moun ki pran sa, sa m ap ba li a, moun sa li menm l ap tou retounen vin nan lakou a wi. Men sòfman, dè prekosyon, ezante figi l pou mwen sèlman. Ok, ok. Anben, son lajan pral remèt li la. Ki lajan sa ye menm? Lajan ameriken, wi. Ban m gade m wè, paske li enpòtan pou n ta fè yon gade. Bon, m pa, ok, pa gen pwoblèm non. Oh, m pa konn si w te ka pase plis lòt bò ka pi byen wè. Ok. Ou kapab, wi. Lajan sa, ki lajan li ye menm? Fò w pale de li non. Bon, sa se yon, misye te gen, te gon pitit li, kounye a la, yo, li te mouri, men lè l vin gade li, li se pa mouri, li pa konn sa k te pase, lè l vin nan lakou pa m, men li pa t mouri vrèman vre, se tchwe yo te tchwe l, kounye a la mwen m achte l, kounye a la, mwen bay misye kòb li pou l al viv, sou non moun nan, moun nan ki tchwe l la, li menm, li retounen vin nan la, ou achte l, sa vle di, ou menm ou pa son lòt moun pou li. Wi, m pa son lòt moun pou li, moun nan ki fè m mal la mechanste a, m fè l peye mal la mechanste l la, li menm m bay misye kòb li. Sa vle di kòb sa la, li pral avè l la nòmalman. Wi, li pral ak, m pral ba li kòb si l kounye a, li kòb li vin chèche. Ok. Alò, w ap remèt zanmi an malèt kòb sa. Men kòb sa, èske konsa l pral avè l? Paske nou konnen bagay yo frajil deyò a. Èske gen yon pwoteksyon pou l rive kote l pral avè l la? Konbyen kòb li ye? Sa 1 700 000 dola. Ok. Donk, ou achte timoun nan avè l? Wi, m achte l. Men moun sa ou achte a, èske l ap kapab viv nòmalman? Mwen m vin achte l kounye a la, l ap rete la, li kòm zonbi kounye a, mwen, li pral remouri lè Bondye te bezwen l. Men mwen kounye a l ap ban m sèvis. Fosyon se sa k fè tou m vann zonbi, m achte zonbi. Si tout fwa yon moun bezwen yon zonbi, l met nan biznis li, bezwen yon zonbi. Wi, Bò Chalo. Bò Chalo, di nou non, ki sòt de sèvis, ki sòt de travay nou bay pa bò isit? Mwen menm, kòm m wè gen anpil dezòd k ap fèt nan rezo a, men mwen menm se granmoun mwen ye. Kote m ye la, m gen 60 an. M gen 35 an depi m ap boule chandèl. Depi a 25 an m ap boule chandèl. M ap bay bon sèvis. E m pa fè mal tou. Si m te fè mal, tèt mwen blanch, m pa ta ka la jodi a. Sòf mwen, m ap met lòd nan dezòd. M pa vle wè kote moun ap fè moun mal, ap fè moun abi, mechanste. Depi w fè moun abi, mechanste, m pran desizyon m, sa vle di m fè w peye sa w fè a. Donk ou gen 35 an, ou gen 35 an w ap travay bòkò. M gen 35 an depi m ap travay. Ou konprann sa m vle di w la? Alò, ougan Chalon, jiskavan ke w avanse, dyab ke w ap travay la, èske se achte w achte l oubyen se yon dyab ki nan rasin nan Ginen? Non. Depi m te piti, lwa te, m te gen dyab ki te reklame m, Ginen m ki te reklame m, m t ap travay, m t ap fè, m t ap fè, m t ap vòlè fè ti travay. Kounye a m achte dyab mwen menm pou m travay. Ok. Ou konprann? Paske m ka bay moun yo sèvis, gen anpil sèvis Ginen yo te bay, men yo pa t ka, yo pa t bay sèvis sakrifis. M achte dyab mwen kounye a, Jis m ka rive bay moun yo sakrifis lè yo fè yo, lè yo fè yon mal, yo fè yon abi, yon mechanste, jis mwen menm pou m achte moun sa, jis m remèt, m remèt moun nan kòb li, sa vle di m fè moun nan viv de pèt li fè a. Ok. Sa vle di ke lakou ougan Chalon, ou menm, se sèvis lan ki konte pou ou, Lajan pa totalman enterese w? Non, mwen menm lajan pa enterese m. Ou travay, m ka, ou ka bay yon monnen, dabò, depi w ap antre nan lakou m. W al di l travay ou te gen ap fè a, ou gen 5975, 5975 dola pou w bay. Ou vin, depi w fin depoze l, la, ou pa konn anyen ankò. Tout travay mache kòmsadwa. Apre sa, kounye a mwen menm se kòmsi, se sa travay sakrifis, M ba w kòb ou. Ou pa dwe yon goud. Depi sakrifis ou pa dwe yon goud. Ok. Konprann? Si se yon lòt travay maladi kèlkont, m fin trete l, apre ou fini. Oubyen si se yon moun ki bezwen kondisyon lòt bò dlo, ki bezwen zonbi, paske m fè tout travay sa yo. Ok. Ou konprann? Bon ok, m voye espri, sa vle di al fè travay sa, apre ou vin jwenn benefis travay ou, ou vin wè garanti travay ou, Ou lè sa, ou menm ou voye peye lakou a. Ok, avan ke ou avanse sou pwen sa yo, paske nou, notaman n ap touche yo, espas sa nou ye la, se nan Badji ou ye la? Wi, nan Badji, sa se chanm, sa se chanm dyab la kote m fè sakrifis. Ok, ok. Kote m achte, m achte moun. Men, ougan Chalon, èske ou travay chak jou? Wi, chak jou m travay. Okontrè, jodi a la menm m gon travay. M gon moun ki te fè yon moun yon mal mechan, yon mechanste, sa vle di li te gon pitit li. Kounye a la, yo te tiye l, men lè l vin la vrèman, dyab la vin wè se tchwe yo tchwe pitit la, se pa Bondye k pran l, m achte l nan men l, bon jodi a m gon kondisyon, m gon kondisyon pou m remèt li lajan l li menm. Bon, kòm Vodou Show lakay ou, avan, tousuit la nou pral asiste travay la, se ke nou jwenn pèmisyon. E An nou fon pale non sou kesyon sakrifis e lajan, lajan. Eske ou gen kesyon kondisyon lajan pou lajan la? Wi, m gen kondisyon lajan pou lajan. E m gen ka sakrifis san. Si se yon moun ki fè w yon mal, ki fè w yon mechanste, sa vle di ki vòlè afè w, oubyen ki krache nan figi w, ki fè w yon bagay pou l pa t fè w, m achte l, sa se sakrifis san. Men si w gen yon bezwen kontra lajan pou lajan tou, mwen ba ou l. Men kontra lajan pou lajan, li menm, lè m ba ou l, Ou lè w fin resevwa l, se pa lajan ou vin remèt mwen. Ou vin remèt mwen animal 4 pat ki vann nan mache. Ou konprann? Selon fòs kantite kòb ou pran, ou ka remèt, ou ka fin remèt an 3 zan, ou ka fin remèt an 5 an, ou ka fin remèt an 7 an. Men se selon fòs kòb ou pran.